An Pès, yo te kondane Jwif yo pou yo te anikile yo. Men, pèsonn pa t konnen ke Estè, madan wa Azyeris la, te youn nan yo. Aman, yon minis trè enfliyan, te pale ansanm avèk wa a pou l te kondane yo e anikile yo ansanm avèk manipilasyon e riz. Men, Madoche ki se kouzen Estè te di l, Si w silans kounye a, destriksyon ap rive jwenn nou tout de tout fason. Estè, an riskan lavi l, te prezante l devan wa a san l pa t rele l. Yon sèl erè e l t ap mouri l. Men, avèk astis, li envite l nan yon festen. Lè sa l revele l verite a, Pèp mwen an kondane pa pwòp minis ou a. Wa a ki te firye te tou pase lòd pou yo te egzekite Aman. E l te pèmèt Jwif yo defann tèt yo. Se konsa fèt Pourim nan te kòmanse chak 13 e 14 mas. Yon fèt ki selebre kijan yon fanm avèk lafwa, astis e kouraj te sove lavi moun li yo de yon ak vyolan eminan. Selon liv Estè a, istwa l se yon istwa de yon fanm ki gen kouraj e rezistans. E l moutre nou tou kijan lafwa te sove lavi Jwif yo. Abòne chèn sa e pataje videyo pou plis moun ka wè l.